Pèp ayisyen, pa etone w si w wè anbasad ameriken pibliye yon lèt pou l di li pa t janm konnen l te vin dèyè bandi Ayiti. Paske daprè enfòmasyon k fèk tonbe la, yo di konsa nèg sa yo ki vin la, se mèsenè yo ye. Yo jis abiye yo an militè ameriken, manman yonyon k ap viv Etazini peye yo yon lajan, yo vin pran yonyon la. E yo fè konnen depi nan avyon an yonyon retire tout vye bagay sa yo ki te sou li yo, se bon rad yo met sou yonyon, bagay nèf, bagay serye pou yon al viv ak fanmi n Etazini. Daprè enfòmasyon, m pa fè nouvèl, m pa kreye nouvèl, Se sa m tande, se sa k ap pale e se li m bay. E ou menm ki sou chanèl sa m mande w, tanpri, si telefòn ou an anglè, w ap wè yon ekriti wouj ki make subscribe. Si l an fransè, w ap wè l make s'abonner. Ebyen, pa neglije teke dwèt ou sou subscribe la oubyen s'abonner a pou w ka ede nou avanse chanèl la. W ap wè yon ti klòch parèt, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout. Konsa w ap resevwa tout videyo ke nou pataje. Yo di Yonyon se a manman l, a fanmi l li pral viv Etazini. Menm jan mèsenè te vin touye Jovenel la, se konsa tou yo kreye yon pwofil, yo fè mèsenè vin pran misye la pou mennen ale bay fanmi l. E sou chanèl sa ou ye a, i se news lakay an nou. Vwa w ap tande a, li pa lòt ke vwa yon ti nèg andeyò. Se la rezon pou lakèl m di w nou pa fè nouvèl. Se sa nou konfime nou bay. Yonyon pral byen pase avèk fanmi l. Se sa ki sòti. Rete swiv pou wè nan jou k ap vin la yo, si anbasad amerikèn p ap pibliye yon nòt pou sòti pou l di li pa t janm konnen li te voye vin chèche Yonyon ann Ayiti. Dayè, si ameriken t ap fè yon bagay pou peyi Dayiti, m rete kwè bann vòlè sa yo, bann kidnapè sa yo, bann machann zam sa yo, bann dilè dwòg sa yo, bann oliga kòwonpi sa yo, m rete kwè fò l ta vin pran yo la deja. Li pa vin pran yo. E pa yo yo ki gentan nan prizon, gen nenpòt 5, 6 pral 7 an prizon, kounya la y ap vin pran l. Manman Yonyon tande annik tande yo di yo pral touye Yonyon e l ap kriye nan Etazini epi l fè li peye yon lajan li fè yo vin pran l la. Se te news lakay an nou, ret branche pou plis enfo.